E si malerèz la pa kretyen? Lè e malerèz ou ye, legliz w ale. Lè e malerèz ou ye, Jezi k zanmi w. Se gran fanm, lè samdi k al Decameron, k ale Fouba, lè dimanch maten k al nan studio de beauté, k al mete beauté on top on fire. Malerèz se lave ou lave lè samdi. Ou lave rad timoun, ou pase inifòm pou timoun, lè dimanch w al lamès. Lè e malerèz ou ye, se Jezi k zanmi w. Se gran fanm ki konn nan tout istwa. Malerèz pa konn nan istwa sa. Malerèz se jenou mete tè ou priye. E gran fanm 11 è minwi moun nan pwogram w ap pandje. Malerèz 11 è minwi se devan kabann ou l pran w sou jenou w ap rele Jezi. Ou konprann? Malerèz pa nan tout radòt sa. Malerèz pa nan tout istwa sa. E gran fanm ki nan istwa sa. Malerèz lè wikenn se poze w lakay ou fè lesiv fè bèl travay foubi. That's it. Anyen ankò. Se gran fanm ki nan tout istwa twololoy sa yo. Bagay sa yo pa pou malerèz. Malerèz se chita lakay ou fè travay. Ok. W ap kòmanse santi w ere, w ap kòmanse rejwenn sourire w, w ap kòmanse jwenn lapè le jou ou pran desizyon pou w sispann chache eskiz a tout move tretman ke l ap ba ou yo. Ou pa konn rete w wè tout sa w fè kont ou, tout sa w antreprann, yo youn pa mache. Ou konn menm rete w ap akize moun, w ap di konsa ke se entèl ki fè maji nan bouda w, ki fè tout sa w antreprann gaye nan men w, tout sa w di tounen kont ou, tout sa w fè tounen kont ou. Men se pa moun ki fè maji nan bouda w non. Se karma k ap kale w. Fè w ti pase nan lavi w. Fè w ti reflechi pou w wè se yon bagay ke w te fè ki mal ke lavi remèt ou l sou yon lòt ang. Se karma. Karma is the bitch. Pou ti tan ke m gen sou latè beni, pou 24 an ke m gen depi m ap respire, m wè twòp bagay pase devan je m, m wè twòp moun ki te anlè ki vin tonbe plat e m wè twòp moun ki te plat atè ki vin monte. Mwen pa nan rabese moun e m pa nan imilye moun. Yon moun ou fè m yon bagay ki pa fè m plezi, m pito ba w bwa distans ou, m ba w bwa long kenbe. Mwen pa gen ni pou m imilye w, m pa gen ni pou m rabese w. Di w kisa mwen renmen avèk lekòl lavi, bouch sa ke w itilize pou pale tenten sou do moun, se ap menm bouch sa w gen pou manje tenten. Kote bagay la pi bèl la, se menm bouch sa tou ki pral enplore padon, ki pral enplore pitye lè yon lòt bouch kòmanse pale menm tenten w te konn pale ak bouch ou sou lòt moun nan. Sa rele la loi de la vie. Meyè zam pou konbat yon enbesil se lè w fè silans. Se pa tout lè pou riposte fas a yon moun. Dèfwa, fòk nou kite enbesil yo naje nan pwòp mèrd yo epi pou nou pran chèz nou pou nou chita pou n admire yo. Se pa lachte, se jis pou fè l konprann ti kivèt dlo sal ke l ap benyen ladann nan twò piti pou gran ou menm ta vin chita ladann tou. Li te avè w, li pa vle avè w ankò, kite l ale. Entèl te zanmi w, li pa vle zanmi w ankò, kite l ale. Li te renmen w, li te respekte w, li vin pa renmen w, li vin pa respekte w ankò, kite l ale. Pafwa w konn wè tout bagay ap defile nan lavi w, w ap di ou pa konprann sa k ap pase an, se Bondye k ap fè netwayaj nan lavi w. Paske gen de bagay ke Bondye pral mete nan lavi w, li pa sipoze kite fatra, li pa sipoze kite malpwòprete nan lavi w. Ou menm ki pran plezi ap joure tout moun ou kwaze, w ap joure nan kòmantè, w ap di sa sa, kisa l sanble la. Sou TikTok w ap rete sèlman? Tan se evolye l ap evolye. TikTok la gen pou l pèdi valè l, li gen pou l pèdi anplè l menm jan avèk lòt aplikasyon ki te la anvan l yo. Ou menm tou ou gen pou w grandi. Ou p ap menm moun ou ye a. Ou gen pou fè pakou pwofesyonèl, ou gen pou marye, ou gen pou gen pitit. Kijan w ap santi w lè w al mande yon travay, epi lè w rive nan biwo an, ou wè se yon moun ke w te joure sou TikTok ki patwon an? Ou pral di, ou te gamen, ou te gamin, se bagay adolesan. Pandan ke w te konsyan de tout sa w t ap fè yo. Frè m, sè m, ou pa konn lavi tande. Sa ka rive w jwenn yon moun sou TikTok la san w pa ale ansanm avèk li, ou pa renmen fòm tèt li, ou pa renmen fason l prezante, ou pa renmen sa l fè. Sa k ap sot sou ou si w pase w al fè wout ou? Sa k ap sot sou ou si w swipe monte oubyen ou swipe desann w al gade yon lòt videyo? Ou pa oblije al blese l, ou pa oblije al joure l. Moun sa ke w ap joure a, moun sa ke w ap blese avèk pawòl nan bouch ou, ou pa konn kiyès li ye, ou pa konn kiyès li gen pou l ye. Nan dizan, ou p ap menm moun nan. E nan dizan, moun sa w joure an, li p ap menm moun nan tou. Pa bliye ke sa w fè sou angle sa, lavi ap pouse l sou yon lòt angle. Se sa k rele karma. Ou fè byen, w ap jwenn byen. Ou fè mal, w ap jwenn mal. Se la loi de la vie. Mwen ka di ke ou se mèt prezan w, moman ke w ap viv kounya la. Men w pa mèt fiti w, ou pa mèt desten w. Se pa ou k ap chwazi desten w, se Bondye ki chwazi desten w. Ou vle pran l kounya, pran l. Ou pa vle pran l, mete l nan favori w, paske w ap gen bezwen l kanmenm, sa w wè m ap di w la yo. Pase bòn jounen frè m. Viv pou tèt ou, viv an sekrè, pa rakonte pyès moun pwojè w, pa bliye moun k ap di w se yon trè bòn ide a, ka se menm li menm ki egri a. Ou mèt tande yo toujou di lajan mennen lwen, respè w ak dinite w ka mennen w pi lwen. Gen moun, malgre w grangou pou w mouri, li mèt ofri w manje w sipoze di non merci ça va. Gen moun ki vin ofri w èd pandan w nan moman detrès, se pou lè Bondye leve w pou l ka vin pale w mal, pou l ka di w se gras a li wi. Pe enpòt nan nivo ke bagay yo pa bon pou ou, pe enpòt nan nivo ke bagay yo ka nwa pou ou, gen moun ou pa sipoze mande, paske otomatikman ou mande l, li pa gen respè pou ou ankò. Pe enpòt jan kontra ta ye, jan pwopozisyon an ta tante m, depi respè m pa la, m pa ladan l. Paske demen si Dye ve aprè lè tout bagay fini, tout moman nwa fin pase, se sèl respè m ap rete. Si m te vann li, sa m ap fè? Tripotay yon moun bay sou ou pa ka fè yon moun kite w. Sa yon moun ap di sou ou pa ka fè moun rayi w. Si moun nan kite w, se paske li pa t kwè nan ou, li pa t fè w konfyans. Si l abandone w, c'était pas la bonne personne. Lavi se konsa, se pa tout moun k ap vin nan vi w k ap vin pou rete, se pa tout moun k ap vin pase etènite bò kote w. W ap toujou jwenn moun k ap di byen de ou, w ap toujou jwenn moun k ap di mal de ou, paske lavi se konsa, se sèl ou menm, ou menm sèl ki ka pwouve kiyès ou ye nan aksyon w, nan sa w ap di. Fò w toujou met sa nan tèt ou, fòk ou tonbe, fòk ou pran echèk, men se sèl ou menm ki ka deside si w ap ret atè a oubyen w ap kanpe. Se jis pou m di w, sa desten sere pou ou, limanite mèt kanpe anfas ou, yo youn pa ka efase l. Kesyon ke m toujou ap poze tèt mwen, se poukisa anpil fi kite anpil gason ap seksyalize yo sou entènèt lan sou pretèks ke se konpliman. Moun nan konn fè yon videyo oubyen yon foto avèk yon rad ki trè seksi. Olye moun nan di konsa ke rad la fè w byen, li mete w an evidans, li di w konsa ke m ta manyen pwent tete w, m ta fè zonyon pou ou, sa pa rele konpliman, sa rele pèvètisman. E sa se yon deli. Lè moun nan fè w sa, li montre w ke l pa gen oken respè pou w antanke fanm. Li montre ke l pa gen oken respè pou stati sosyal nou, byen ke sa sot nan nou paske se nou menm ki pa byen vann tèt nou. Paske inik moun ki ka seksyalize w, se mari w avèk votre permission. Lè yon moun fè nou sa, se yon ofans li ye. Se blaze l blaze nou. Men kòm se tèt flit nou ye laplipa nan nou, nou tonbe griyen dan, o trè sal di ret nan wòl ou ti gason m non. Se blaze l blaze w. Li montre w ke l pa gen respè pou w, l pa respekte w. Nou panse ke si l wè yon moun ap seksyalize madanm li sou entènèt la, l ap kontan? Non, paske l konnen sa pa bon, paske l konnen sa se yon mank de respè. Sispann aksepte nenpòt tenten nan men moun, menm lè se yon moun ke nou rekonèt, paske pwovèb lan di, Qui veut le respect, se le procure. Avan w vin eksplike m men sa entèl fè w ki pa byen, make sure ke w eksplike m kisa w te fè ki fè l aji konsa. O ka kontrè, pa vin eksplike m anyen paske m pa gen tan pou m pèdi.